Sa n ap gade la a, se yon nouvo inisyativ ke nou pran nan pwodiksyon lokal. Ann di pwodiksyon lokal sa a, li menm se aktivite pisikilti ke nou regle. Isi a, se basen pwason kreyòl n ap gade la. Ok, basen pwason kreyòl. Sa se espas kote ke nou genyen anpil pwason n ap gade la. Men jan n ap gade avè mwen la, espas yo vin parèt enpe twò piti, paske se pwodui n ap pwodui. Ok, n ap gade la. Aktivite n ap mennen nan pwodiksyon pwason pa bò isit. Sa se premye basen an beton ke nou genyen, se li menm kote ke nou loje. Paske pifò pwason ke nou genyen ki te gentan fèt isi a deja. E gwo basen sa n ap gade avèk mwen la, menm sa se yon etan, nou di yon etan atifisyèl ke nou fè, e pou ke nou gade pwason nan tè. Se pwason tilapya sa yo, yo renmen kote ki genyen tè. Ok, yo konfòmeman pou yo viv nan tè san pwoblèm. Bach kanlè yo n ap gade avèk mwen la. M fè zoom nan pou nou. Sa se bak òsòl yo rele. Yo menm tou, yo chaje ak pwason ladan yo. Ok, nou genyen omwen, nou ka di 4. 3 gwo, yon piti. Se espas la sa n ap gade la. Sa se dezyèm basen tè ke nou gen la n ap gade. E dezyèm basen tè sa, se yon netwayaj n ap fè ladan l, n ap fè yon amenajman ladan l pou ke nou kapab fè sa tounen yon basen de repwodiksyon li menm. Epi tout lòt basen w n ap gade avèk mwen yo la, se basen ki prale angrese pwason pou ke nou kapab ekoule sou mache lokal la. Nou ka di byento, diran fen dane a, n ap genyen pwason frèch tou pare. Ok, sa vle di basen beton an kote m ye la, plis basen tè sa n ap gade a, plis nou genyen 2, 4 bak sa yo, se kote n ap fè pou nou angrese pwason. E pwojè a pa kanpe la paske pwojè a genyen anndedan l prèske yon basen gwosè basen tè sa n ap gade la, ki pwale pou angrese pwason. Konprann ke Senyè Jezi Kris ap voye kòb kanmenm, epi pou ke pwojè a kontinye avanse.